Yo Ti Fouli, m pa di w sa ki rive m avanyè. Pandan manman m al nan jèn lendi an, nan Chalòm. La li kite m san manje, m grangou. Li 8 è m poko ka manje, 9 è m poko ka manje. Lè m wè sa, m wè l fè 10 è m poko ka manje, m wè l te gen yon ti mamit lòk sa ka la, m mete l nan asyèt, m rale dlo m met ladan l, m fout manje tout. Lè l vini l pa jwenn ti rès pou l lavi. Oh! Sa w di a la pa anyen monchè. Avanyè m gen yon grangou t pran m. E de bokit sa pou m manje freo. Apre sa, ou pa manje ti beto tou pou te ka krepi kay lakay ou. Apre mwen lakay ou, beto dekale. Ey, talè, anmoloji. Ya. Gade sot Chili, ou pa esplike m kòman avyon an te ye menm non. Pandan m al Chili, lè m rive nan avyon anlè a, avyon kòmanse kouri, l kòmanse kouri. Pise kenbe m. M di chofè kanpe! Epi lè chofè a kanpe, m desann avyon m al pipi. Lè m fin pipi, m dèyè avyon m pa wè avyon. Avyon an gentan ale. Mwen menm ki pi fòkè, ou konn sa m fè? M wè avyon ale kite m, m rale telefòn mwen, m fout li sou mòd avyon epi m fout chita sou li epi m ale. Mezanmi!